Timoun lekòl yo, paran, entènot k ap swiv mwen sou chèn sa, bonjou, bonswa. Jodi a, mwen pote pou nou yon matyè tou nèf. Mwen vin pale nou de lang kreyòl ayisyen. Ayisyen, wi, lang kreyòl ayisyen. Paske nou pa sèl pèp sou planèt la ki gen kreyòl kòm lang manman nou. Nan seyans mwen yo, mwen pral ede nou dekouvri lang kreyòl la. Mwen pral pale nou de orijin lang sa a, bote l. Nou pral aprann pale kreyòl, li kreyòl, ekri kreyòl, konprann kreyòl e menm fè dè analiz an kreyòl. Se yon fason pou nou ka valorize lang lan pi byen e sèvi avè l kòm faktè de devlopman, san n pa antre nan gè ak okenn lòt lang. Okontrè, m ankouraje nou aprann lang toutotan n kapab. Aprann otan de lang ke n kapab. Lang yon pèp fè pati kilti l. Lang yon pèp pa janm yon aza. Yon pèp pa leve yon bon maten pou l gade nan tout lis lang li konnen yo ki lang li vle pale. Se yon bagay ki gen rapò ak istwa l kòm pèp. Pa egzanp, lang kreyòl la, li tankou yon mirak de la nati. Ou pral konprann sa lè m pral eksplike w orijin lang lan, paske se pa sèlman sou tè Sendomeng lan eklozyon sa fèt, li yon lang pran nesans. Se rezon sa ki fè, nou pa ka kòmanse aprantisaj lang lan san nou pa konn kote l soti. Nan pwochen videyo m yo, avan nou kòmanse aprann kwakseswa an kreyòl, n ap pran yon ti tan pou nou pale de istwa lang sa. N ap fè ti bout listwa sou lang kreyòl.